Mezanmi, D-Perfect fin fè pòs sa, l ap di jan li renmen madanm ni, jan madanm ni fè l santi l byen, jan madanm ni fè l santi li anfòm. Aprè pòs sa, mezanmi, anpil kòmantè, bon e mesye k plis mande anraje. Avan mwen pase pa kòmantè, avan mwen li pòs la, avan mwen ba nou repons Blondedine fè mari l touswit, M ap mande nou yon sèvis silteplè pa bliye abòne, kòmante, pataje, like. Mwen renmen nou anpil. An nou kòmanse ok. D-Perfect di konsa, Mwen te konn ap mande èske se vizaj ou mwen renmen? Èske se fòm kò w mwen renmen? Èske se jan w pale? Tèlman enèji ou pataje avè m nan fè m byen. Men mwen vin reyalize ke se kè mwen ki vle w nan nivo sa a. Mwen te lib, malgre aprè chak moun te toujou gen yon lòt moun. Mwen pa t janm konnen si m te ka konble. Mwen pa t panse pèsòn te ka fè m byen nan nivo sa a. Mwen p ap di sa pou moun jis wè. Mwen vle di w sa pou tout moun wè e konprann ke pa gen pèsòn lòt moun ki fè efè ou fè sou mwen an, ni nan mond sa a, ni nan okenn lòt moun. Nanm mwen ak kè m fon sèl ak jan w fè m santi m nan. Blondedine fè di nan pwen chòp. Mwen renmen w anpil, e si w pa tande vwa m k ap di w sa chak jou jis sonje ke kè m pa gen plas pou pyès anyen ankò, pou pèsòn ankò. Waw! Waw! Quel l'amour! Waw, waw, waw! Mwen renmen sa, mwen renmen sa, mwen renmen sa. Felisitasyon. Felisitasyon pou lanmou nou genyen an. Pa okipe bouch moun, moun pa ka separe lanmou nou genyen an. Se fokis sou lanmou nou. Mwen renmen sa. Ok, Blondedine reponn mari l D-Perfect touswit. Li voye 3 ti kè pou mari l. Oh Jezi. Epi D-Perfect reponn madanm ni touswit. Ou se grenn moun ke m pa kè m bay kè m nan ak tout kle. Wi, ou se grenn moun ke m bay kè m nan ak tout kle tout bagay. Wouch, Bondye. D-Perfect di Blondedine li se sèl grenn moun li bay kle kè l la. Ok, li se sèl grenn moun li bay kle kè l la. Li pa bay pèsòn moun ankò kle kè l apre Blondedine. Wouch. Kòmantè ki di konsa, D-Perfect mizik, enterè w ou wè vòlè te gen lanmou vre, men pou ki rezon? Mezanmi ap mande men ayisyen wo. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, ou egri, ki reponn moun ki di D-Perfect se enterè li wè a, moun nan reponn moun nan li di ou egri la, ou santi w ta nan plas li, egri k ap megri. Gen lòt kòmantè ki ri, gen yon lòt kòmantè ki di al chita sovaj. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, ou pa egare, si w pa ta lage kle a nan men l, ou p ap viv vre. Mezanmi ayisyen wo ti nasyon m sa yo, e pa fòt yo pa kwè nan lanmou, yo pa kwè nan lanmou. Pa okipe yo di, bay madanm ou love jan w vle, jan w kapab. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, mwen te ka gondi tou. Lajan m manke wi seyè. Mesye o. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, mwen ki selibatè a, mwen mouri. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, moute sou ti sè a. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, si se sèlman li te yon vrè lanmou, mwen te ka kwè si se te ak yon jèn nan menm laj avè baz. Men domaj, lannwit ak lajounen. Non, pa gen kesyon de laj. Nan lanmou, pa gen kesyon de laj. Mete sa nan tèt nou. Nou pa kwè nan lanmou, men nan lanmou pa gen kesyon de laj. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, Jezi. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, lanmou fè kè moun yo kontan. Egzakteman. Lanmou se pi gwo bagay, lanmou se. Gen yon kòmantè ki di konsa, ala de ranse se womans, yon ti nèg plezans k ap met anbyans. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, c'est l'amour fou. Gen yon lòt kòmantè ki ri, gen yon lòt kòmantè ki di konsa, egzanp ke laj pa gen rapò ak lanmou. Egzakteman. Kontinye di li twò piti pase w a mouri pou kont ou. Lanmou pa gen kesyon de laj. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, malgre tout bèl pawòl sa yo, w ap twonpe l kanmenm. Non, se pa tout moun ki enfidèl. Se pa tout moun ki enfidèl. Pa vrèman, pa panse Lè de moun renmen pou panse len ap twonpe lòt. Depi gen yon vrè lanmou, yon lanmou natirèl, lanmou ap toujou fò, lanmou ap toujou solid. Lanmou pi fò ke tout bagay. Kè w, depi kè w chwazi moun nan, pa gen kesyon de tout sa n ap di yo. Antoulèka, mezanmi, kòmantè yo tèlman fè m ri. Antoulèka, se la mwen mete fen avèk videyo a. Pa bliye, ban m yon like, abòne, pataje. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!.